Estime rive sou Facebook Live. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, rete konekte avèk Fernando Live. Pwoblèm djòb, kouman pou kreye antrepriz pa w, mobilite sosyal, devlopman pèsonèl, relasyon entènasyonal, tout y est à ce show avec Fernando. Fernando Live. Jeunes de partout, restez connectés avec Fernando Live. Youn nan premye mo ke n ap pran jodi an, ki ap fè aktyalite, kote ke tout moun ap pale de li, ki se sa rele seyism lan, ou ankò e tranbleman de tè. Seyism lan ki sa l ye? Se yon mouvman brisk e ki fèt sou tè a. Ale di nou rete n rete kòmsi nou wè tè a ap tranble, nou wè tè a ap souke, e donk se konsa yo di ke sa yo rele tranbleman de tè lan. Youn nan dezyèm e tit ke nou genyen ou ankò youn nan dezyèm tematik ke n ap defini pou ou, ki se sa yo rele fiy. On fiy se yon jèn pèsòn ou ankò yon jèn fiy se yon jèn de sèks feminen, e men ki kòmsi ki diferansye pa rapò laj li. Donk, on moun kòmsi ki genyen ant 40, 45 an, li pa yon jèn fi, men on moun kòmsi on moun de sèks feminen ki nan aj adolesan, nou konn tout moun konn ki laj adolesan, donk ou se yon jèn fi. Mentnan, kijan sa ye? Goudou goudou pase, jan n rele l ann Ayiti, tranbleman de tè pase, ou ankò seyis, jan nou rele l la, li pase, tout moun frape, de prè ou de lwen, si w pa, si se pa ou menm ki viktim, ou genyen yon pwòch ou, ou genyen yon fanmi w, e ou dimwens ou konn yon moun ki gen yon moun li kòmsi ki frape de lwen ou de prè avèk sa ki pase a. Li pase, kay kraze, moun blese, moun mouri, gen moun ki te andikape, anpil moun pèdi byen, anpil moun pèdi e anpil bagay. Men kounya, kijan sa ye apre? Laplipa dè fwa, anfèt pa laplipa dè fwa, ann Ayiti nou pa genyen pratik ou ankò teknik pou nou avèti yon seyism. Ok, se sitou apre, kòmsi se sitou apre evènman an pase ke chak moun ap eseye gade kijan yo kapab jere tèt yo, kijan yo kapab jere fanmi yo, kijan kòmsi yo kapab viv nan avèk kòmsi sa yo genyen. M pa konn si nou swiv imaj yo, n ap gade yo kijan bagay la konplike, kijan bagay la tris. E m sonje avan yè, mwen tonbe sou yon imaj kote ke yon granmoun k ap kriye se kenbe yo kenbe l. Donk, m pa, kòmsi, m pa bezwen konnen ki sa l genyen, m pa bezwen kòmsi konn, men m jis santi ke li gon doulè, m jis santi ke li gon bagay kòmsi k ap travèse l. Donk, se yon bagay ki pase, pa gen moun ki ta renmen sa rive. Donk, se sa m ap mande nou nan moman, se menm jan anpil moun ap fè l, ann antre nan lojik la, ann separe sa nou genyen, ann separe si se yon moso pen ou genyen, e ann separe l avèk moun ki bò kote w la. Si se yon de dra w genyen, ou wè yon moun ki pa genyen, yon moun ki pa gen dra pou l kouvri, yon moun ki pa gen anyen pou l kouche, separe l kòmsi ba l youn tou. Nan moman, se pa nan moman kòmsi pou nou ap di ke sa m genyen an, mwen genyen l pou mwen, m pa ka pataje avèk lòt moun. Ok, paske moman an difisil, moman an difisil, e chak moun, m ap gade kòmsi moun yo, yo nan ki nivo yo genyen, yo kòmsi yo bezwen yon seri de bagay, yon seri de bezwen primè kòmsi ke moun yo bezwen. Men kounya la, jan n konnen l deja, depi yon evènman pase, li genyen konsekans. Men jodi an n ap pale nan bò medam yo ou ankò nan bò jenn ti fi yo. An 2010, ki se, m kapab di, ki se premye tranbleman de tè ke m viv, e mwen konnen, e m kapab di, m ka pale an konesans de koz, kijan sa te ye, byen ke m te un peu jèn, men m kapab di kijan sa te ye, m kapab di kijan mwen te viv sa. An 2010, apre seyis lan fin pase, nou te genyen kòmsi anpil kay kraze, sitou nan kapital la, anpil kay kraze, anpil moun mouri, e bagay la te konplike, Anpil moun te panse ke se la fin du monde. Anpil moun te panse ke mond lan pral tèt anba, mond lan pral vire, tou sa. Men nan bò medam yo, kijan sa te ye? Nou konnen l deja, e jiska prezan, medam yo kòmsi poko ka fin set up, ou ankò poko ka fini e chita sou koze dwa fanm avèk dwa gason. Men jodi an, sa poko enterese nou paske pwoblèm nan pi grav. An 2010, lè n ap kòmsi gade statistik ki genyen yo, te gen anpil, anpil fi ki sibi e agresyon seksyèl. Te genyen, bon, m kapab di vyòl, yo vyole anpil, ladan yo, yo sibi asèlman, kote ke genyen moun, se nan moman yo te gen dwa wè yon jèn fi, yo te toujou vle e nan relasyon ansanm avè l, men yo pa t janm gen chans sa, men kounye a, etan done ke tout moun nan lari, tout moun anba tant, ki se youn nan fenomèn ki pèmèt ke vyòl yo fèt plis, ki se youn nan fenomèn ki pèmèt ke e asèlman seksyèl yo fèt plis, kounye a la, e jenn medam yo kòmsi te vin an danje. Nan premye tan, e yo remake ke nan ane 2010 lan, se youn nan ane ki kote ke medam yo akouche plis timoun. Poukisa? Premye ka de figi yo ki prezante, se paske gen yon seri de fi nan moman, ankò jèn ti fi, ki pa t genyen, m kapab di, yon siveyans ki ase wo, ki te genyen yon siveyans kòmsi bò kote paran l ou ankò bò kote moun ki nan antouraj li. Sa te vin koz ke gen moun ki pwofite de sa pou yo kapab vyole jèn timoun yo. On dezyèm ka de figi ki prezante se lè on jèn tifi e li pèdi manman l, li pèdi papa l, li pèdi tout moun nan fanmi l, se sèl li menm ki rete. Kounya la, yo te vin gen moun, etan done ke sa pase, yo pèdi kontwòl tout bagay, sèl sa yo te rete pou yo jwenn, se yo jwenn on moun ki swadizan ap ba yo manje, ki ap ba yo dlo, ki ba yo kòmsi ki prete yo on tant, ou ankò ki mete yo nan on tant pou yo dòmi, moun sa li pwofite de sa, li antre nan relasyon avèk jèn fi sa. On twazyèm ka de figi ki prezante, se on jèn fi ki pa t janm gen posiblite ou ankò kòmsi ki pa t vrèman kòmsi gen otorizasyon pou l sòti. Epi gen nan moman sa, yo pa, anfèt li pa vrèman viktim, m kapab di sa konsa, si li, swa kay li pa kraze ou ankò li anba tant, epi nan moman an, etan done ke l pa t janm gen posiblite pou l sòti, kounya la li vin genyen. E, bon, nan gen kòmsi gen pwoblèm nan peyi a, chak moun ap jere koze pa yo. Kounya la, se nan moman li pwofite al kay e mennaj li, ok, donk nan al kay mennaj, nan sove al kay mennaj, nou konn sa deja, sa te prezante anpil, nan sove al kay mennaj, jèn fi sa, li vin tonbe ansent. N ap konprann ke gen plizyè, plizyè, plizyè ka de figi ki prezante nan koze sila aprè 12 janvye ou ankò aprè tranbleman de tè ki fin pase a. Youn nan bagay ankò kòmsi ki genyen, se jèn fi nou yo, yo te manke asistans. Sa koz ke anpil nan yo tonbe ansent, anpil nan yo vin e ap viv on seri de bagay ki vrèman difisil. Men nan moman an, kisa nou vin di w? Nou vin di w ke ou menm ki se yon jèn fi, ou menm ki se yon manman, ou menm ki se yon papa, ou menm ki se yon tonton, ou menm ki se yon matant, Nou mande w jodi a pou voye je w sou jèn fi nou yo. Nou mande w jodi a pou kapab ba yo on siveyans kòmsi ki pi avanse ke sa ki te genyen deja a. Nou mande w jodi a pou mete zòrèy ou alekout pou tande yo. Nou mande w jodi a pou mete epòl ou prè pou sipòte yo k ap kriye, pou sipòte yo kòmsi k ap eksplike w on pwoblèm. Paske ban m eksplike nou on bagay, on seyism, jan m di l la, ou frape de lwen, ou frape de prè. Ou frape de prè paske ou gen dwa gen manman w ki mouri, ou gen dwa gen manman w ki fè aksidan, ou gen dwa gen manman w oubyen papa w ki touche. De lwen, ou gen dwa gen yon zanmi w. Ou dimwens, si se pa yon zanmi w, ou gen yon zanmi ki omwen gen yon moun ki frape ladan l. Moun sa yo, yo bezwen asistans. Moun sa yo, yo bezwen pou tande yo. Ou menm k ap fè kit, ou menm k ap fè kit, paske m ap gade nan, kòmsi, entèvyou ki fèt avèk moun yo. Gen moun ki di w ke li se yon jèn fi, li gen règ li, depi maten sa pase a, li pa jwenn papa menm on moso, on moso kotèks, oubyen on moso sèvyèt ijyenik, de manyè aske pou l ta chanje l. Gen moun, gen jèn fi k ap eksplike ke yo pou kò yo, yo pa wè ni manman, yo pa wè papa, yo pa wè matant, yo pa wè pèsòn. Yo pou kont yo, yo lage, yo lage, yo bezwen on moun ki pou lonje men ba yo. Gen k ap eksplike w, yo ansent, yo gen tranche. Pa gen doktè ki ka rive sou yo. Pa gen on moun ki ka lonje men ba yo, mèt pou ta ba yo on medikaman pou yo ta gen yon, m ta kab di, on antidoulè. Gen jèn fi k ap eksplike w ke li menm, manman l, seyis lan pase, manman l fè aksidan, manman l ret anba dekonm, lè yo retire manman l, pye manman l kase, pye papa l kase, se sèl li menm kòmsi ki swadizan kanpe nan yon fanmi. Donk, medam nou yo, yo bezwen asistans. Donk, ou menm k ap fè kit, ou menm k ap pote èd, ou menm k ap pote èd ou, ou menm k ap fè deplasman pou al bay moun sa yo yon swen. Nou mande w an gras. Nou prezante nou devan w nan Shining Show pou nou di w ke medam yo bezwen kotèks. Sa vrèman, sa li vrèman enpòtan. Vrèman, ou wè sa, ou wè, m kapab di aprè dlo, sa li enpòtan anpil. Paske imajine ou se yon jèn ti fi, gen bagay kòmsi ki pa, ki ka pa rive w, men jis imajine l. Imajine ou menm kòmsi ki gen règ ou depi maten, ki pa genyen yon kotèks pou chanje w pandansetan ke tout kò w sal. Imajine ou menm ki se yon jèn ti fi, ou pèdi manman w, ou pèdi papa w, ou pèdi tout fanmi w, tout rete anba yon kay. Ou bezwen yon moun ki pou soutni w, ou bezwen yon moun ki pou tande w. Donk, m ap konseye nou, lè nou fin pote, epi silvouplè, pa ale, kòmsi pa bay moun yo, kòmsi, kit, kòmsi kit n ap ba yo a, tankou kòmsi se, tankou se pa pitye. Fè l avèk lanmou. Ba yo l kòmsi, ba yo l kòmsi avèk tout kè nou. Montre nou, montre yo kòmsi ke sa w ap fè a, ou jis kòmsi mete w nan plas yo pou fè sa a. Paske gen, nou konnen l deja, sitou an Ayiti, so gen moun kòmsi ki al ba yon bagay jis kòmsi pou tit. Men gen moun tou k ale yo fè l avèk lanmou, yo fè l avèk kè yo, yo fè l paske yo santi ke gen moun ki nan nesesite, yo fè l paske yo santi ke gen moun ki bezwen, kòmsi ki bezwen yon èd. Donk silvouplè, akonpanye, akonpanye yo. Pwoteje yo. Donk, m konnen kòmsi, m konnen ke gen nan nou k pral di konsa ke, se paske nou pa nan sitiyasyon an ki fè n ap di ke nou bezwen. Men kite m di w, nou bezwen siveyans. Nou bezwen, koute, kòmsi lè m ap di nou, nou bezwen sa, nou bezwen siveyans. Nou bezwen yon moun ki pou ap voye je sou nou. Nou se moun, nou gen moman feblès nou, nou genyen yon moman kote ke n ap santi ke bagay yo twòp pou nou. Nou kote, yon kote ke n ap santi ke tout bagay vle chavire. Yon kote ke n ap santi tout bagay tèt anba, tout bagay fè nwa. Men kite m di w, jodi an, li pa yon mal si w santi w pa byen. Li pa yon mal si w santi ke ou pèdi tout sa w genyen. Li pa yon mal si w santi ke kèt lavi pa gen sans pou ou ankò. Li pa yon mal si w santi ke lavi fini pou ou. Men, se sa m konnen m ka di w. Jan m gen men tande l, depi gen lavi gen lespwa. Depi w ap viv, panse ke jodi an la ou leve ou pa kapab chanje kotèks ou, pa gen pwoblèm. To ou ta, to ou ta yon èd ap vini. Jodi an la, paske youn nan bagay kòmsi ki frape m, se yon dam k ap eksplike ke Li fè yon timoun san asistans medikal. Li fè yon timoun atè a nan siman an. Li fè yon timoun kèt, li jis pouse timoun nan. E li di ke li pa menm genyen yon ide de kisa pou l ta fè pou li ta ede timoun nan. Li di jiskaprezan la se sou kont. Li di jiskaprezan la, se sou chans l ap viv avèk timoun nan, paske timoun nan gen nenpòt 2 jou depi l fèt, li poko kòmsi, li di li pa konn kisa pou l fè, li pa konn anyen. Donk bagay la grav. Bagay la grav, bagay la konplike. Bagay la, konn rete konplike, bagay la konplike. Donk silvouplè, m priye nou an gras. Voye je sou moun, e pa, m ta pale pou medam yo, men an jeneral voye je sou sila ki bò kote w yo. Voye je w sou moun ki nan antouraj ou. Pran kontak ansanm avè yo. Mande yo kijan ou ka ede yo. Gen moun ou pa gen lajan pou ba li. Gen moun ou pa gen rad pou ba li. Gen moun ou pa genyen e m kapab di e manje pou ba li. Men m panse ke si w tande l, si w mete l chita, ou pale ansanm avè l. Si w mete l chita, ou ba l on konsèy. Sa tou li bon. Paske gen moun nan moman ki pa sèlman bezwen manje. Gen moun nan moman ki pa sèlman bezwen rad. Gen moun nan moman tou ki pa sèlman bezwen medikaman. Gen moun se, si yon moun li anvi ki pran l, ki pran l nan bra l pou l di l ke pa enkyete w sa ap fini. Gen moun ki bezwen nan moman pou yon moun pran l pou l jis kòmsi kite l ap kriye, bay tout sa k nan li. Gen moun tonm ki tou ki bezwen nan moman pou yon moun di l, kòmsi pou ap remonte moral li, pou ap di l ke lavi pa fini, pou ap di l ke gen espwa toujou. Youn nan bagay kòmsi ki prezante, se, jan m t ap di l talè a, se sitou anba tant yo. Anba tant yo, genyen anpil bagay ki pase. E sa k fè talè a m ap mande pou nou voye je sou jèn fi nou yo, pou nou voye je sou moun ki nan antouraj nou yo. Anba tant yo, tant yo pou kò pa yo, yo pa sekirize. Tant yo pou kont pa yo, yo pa genyen yon ta de bagay ladan yo. M ap raple m ke nan lis e kòmantè ke nou pran nan lis avi ke nou pran nan men moun yo, te gen yon demwazèl ki te ase kourajez pou l te di ke e lè sa fin pase, epi li te jwenn yon tant, men li te pou kò l nan tant lan. Epi, yon jou swè, pandan l ap dòmi, yo arive, yon jenn gason antre anba tant lan, yo vyole l. Li di ke, m p ap ba w manti, m pa konprann, m pa konprann sa k ap fèt la paske, premyèman, akoz de seyism lan, mwen pè, m te sanse kòmsi pèdi tout bon sans mwen. Dezyèmman, lè moun nan vini anba tant lan, li vyole m nan, m santi ke se lavi, m santi ke lavi fini pou mwen. M santi ke m pa rete anyen lakay mwen kòm moun. M santi ke mwen pèdi e dignite m, m pèdi tout bon sans mwen, m pèdi tout sa, tout sa kòmsi ki te genyen lakay mwen. M ap konprann ke nan moman sa a ki difisil, nan moman kote moun ap dòmi anba tant, bon sa e pou sila ki jwenn tant yo, nan moman kote ke moun ap dòmi sou siman an san yon moso kapèt, k ap dòmi sou yon siman san yon moso dra, pou gen moun ki panse a vyole yon moun, pou gen moun ki panse a, ki gen des idées pervers nan lespri l. Donk, sa yo la deja. Sa yo la deja. Mwen menm tout moun konnen ke Kimberly Phalès Bianca se yon feminis ke li ye. Men sepandan, m tonbe sou yon pòs ki di konsa ke medam yo ta sipoze mete rad ki pi desan nan moman sa a. Lojikman, on moun vin di m sa, m t ap jis di moun nan konsa ke on moun mete sa l vle. Paske, ou pa ka kont on moun paske l renmen mache avèk bout pantalon. Ou pa ka kont on moun paske l renmen mache avèk top. Ou pa ka kont on moun paske li santi lè l ap mache on ti jan dekontrakte. Men nan moman sa, etan done ke pou nou evite, paske gon bagay kòmsi ki klè, moun sa yo yo la deja, 1. Dezyèmman, nou pa konnen yo paske vyolè pa ekri nan figi yo. Mwen m kapab di l, malfektè pa ekri nan fontèn yo. A vle di, m panse ke tout fason ke on moun, on jèn tifi ou jwenn pou pwoteje tèt ou, fè l. Tout m ap redi l. E pa ke mwen vin defann moun k ap vyole moun yo paske nou pa konnen yo, li pa ekri nan figi yo. Men sa m ka ba nou kòm konsèy, se tout fason nou jwenn pou n pwoteje tèt nou, se fè l. Si w santi nan antouraj ou, ou santi ke ou pa an sekirite, ou santi ke gen moun k ap fè laviwonn ou, si w santi ke gen moun je l toujou brake sou ou, pridan. Pridan, silvouplè. Paske mwen menm, m p ap ba nou manti, mesaj k ap vin, k ap rive sou mwen, k ap di m ke gen tan moun ki vyole, gen tan jèn tifi ki pèdi, gen tan jèn tifi ki, gade, k ap viv yon seri de enpas, m p ap ba w manti, li pa fè m byen. Li pa fè m byen paske mwen menm mwen se yon jèn fi tou. E tout sa m pa ta renmen k rive m, m pa ta renmen li rive nou tou. Bagay yo difisil, bagay yo konplike. Donk, nou bezwen asistans. Medam yo bezwen asistans. Moun k ap fè kit yo, silvouplè, mete kotèks nan kit yo. Moun k ap fè kit yo, silvouplè, mete ti mayo, mete kòmsi ti pantalon, mete kòmsi chanday pou kòmsi, sitou kòmsi pou jèn fi nou yo jwenn. Paske nan moman an, Jèn ti fi nou yo frajil anpil. Jèn ti fi nou yo, bebe nou yo, granmoun yo, andikape yo. Moun sa yo frajil anpil. Ann voye je sou yo. Tout sa ou jwenn posiblite pou fè pou yo, se fè yo. Silvouplè, mete ti konprime, aspirin, mete parasitamòl, mete, m kapab di parafòtan, mete atran ladan yo. Paske gen nan moman la k ap viv kòmsi avèk doulè règ. Gen nan moman an la tou, kòmsi ke yo gen yon akouchman ki vrèman difisil. Gen nan moman an la tou, ki kòmsi yo kòmanse ap pèdi bon sans yo. Li pa volontè non. E pa ke kòmsi yo ta vle pèdi bon sans yo non. Sitiyasyon an jis depase yo. Sitiyasyon an jis depase yo. Ou menm ki pote èd ou ale, lè w fin bay kit yo, mete dlo ladan yo pou moun yo jwenn. Lè w fin bay kit yo, si w santi ou menm ou prè, si w santi ke anndan w prè pou remonte moral on moun, li vin jwenn ou, si se kriye w wè l ap kriye, kite l kriye. Paske pafwa, kriye a konnen sèl fason moun nan jwenn pou li evakye on ta de bagay. Pafwa, ou konn wè moun nan, li chita l ap ri depi lè bagay la pase a. E pa ri l ta ri vrèman non. Se paske ri an, e sèlman fason ke li jwenn pou l kòmsi pou l kapab evakye strès sa ki nan li an. E sèl kòmsi mwayen li jwenn pou l kapab kòmsi evakye santiman de pè sa kòmsi ke li gen. Paske m p ap ba nou manti. Pa gen moun ki pa pè non. Pa gen moun ki pa pè. M ap gade kòmsi nan seyis ki pase samdi an. Seyis la fin pase nan maten. Li pase nan maten, li fè apeprè tout jounen an, l ap bay ti replik. De tanzantan, l ap bay ti replik. Epi, lapli kòmanse tonbe. M di, yo, bagay la grav. Mwen, m ap sonje an 2010, Aprè l fin pase, pa t gen lapli. Men imajine on moun ki apèn fin pèdi kay li, on moun ki apèn fin pèdi tout sa l te posede, ki pèdi manman, ki pèdi papa, ki pèdi frè, kòmsi ki pèdi sè, epi li kouche nan yon lari, epi vin jwenn lapli ap tonbe. M di yo, kòmsi, m santi ke, m santi ke nou bezwen, nou, se vre kòmsi, se vre ke kòmsi nou pa ka pale yon seri de bagay, nou pè. Paske m ap gade kòmsi mesaj k ap monte, moun yo ap eksplike w, seren an ap bat sou do yo, yo pa ka antre nan kay paske de tanzantan gen replik, yo pa kapab rantre kòmsi anba yon kote pou ta di ke yo jwenn yon refij. Yo kanpe, gen k chita, gen k kanpe nan mitan lari a, atè a, y ap mouye, y ap bat seren an, lapli ap frape yo, epi tè ap tranble anba yo. Nou konprann sa? Nou konprann, nou konprann kòmsi, èske kòmsi, èske nou eseye mete nou nan plas moun sa yo k ap viv yon seri de bagay? Mwen menm, n ap remake kòmsi ke m fokis sou zafè règ la. Poukisa? Se paske mwen konnen tout sa yon jèn fi santi lè l gen règ li. Mwen konnen tout sa yon jèn fi ap pran lè l genyen yon vant fè mal. Mwen konnen tout sa yon jèn fi ap pran lè li toutouni, fredi ap bat li, li pye atè, li pa gen rad sou li. Epi, epi le pire dans tout ça, si l gen replik. A vle di, li pa, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann, yo pa konn si pou yo fè agoch, yo pa konn si pou yo fè adwat. N ap konprann ke bagay la konplike. N ap konprann ke bagay la grav. N ap konprann ke sitiyasyon an li depase nou. Sitiyasyon an li depase nou. Men m panse ke se youn lòt. N ap mete men nan men. N ap sanble ti sa nou genyen yo. Ou gen rad voye ale. Si w pa ka deplase, ou jwenn on moun ki prale, ba l pote sa pou ou. Di men sa, si w jwenn on moun sou wout la, w a ba li l. Ann voye je sou sila ki nan antouraj nou. Ou gen on moun, ba l on apèl, rele l, mande l kòman l ye. Tande moun yo. Ba yo, ba yo, met on konprime, ba yo dlo. Paske yo swaf, yo pa jwenn. Bagay la grav. Jan n konnen l, l'union fait la force. On grenn dòt pa manje kalalou. Panse ke si m mete, ou mete, li mete, yo mete, nou tout mete, nou gen dwa pa rive sove tout, men n ap sove yon pati ladan l kanmenm. N a konnen ke nou te fè sa ki byen. N a konnen ke nou te fè sa, li te sove yon moun. Li te pèmèt yon moun te pase nan yon difikilte. Li te pèmèt yon moun pase nan yon eprèv ki difisil. Voye je sou yo, ba yo yon asistans. Medam, jere tèt nou. Paske nan moman la, e vi nou pi enpòtan. Jere tèt nou, jere moun ki nan antouraj nou. Pa kite, m konnen kòmsi presyon an fò. M konnen ke nou, kòmsi strès la, strès la fò. Nou pè, nou pè anpil. Men m kwè nan nou, nou fò, nou kapab. Jere tèt nou, jere moun ki nan antouraj ou. Pa rete anba kay, ou wè kay la fisire, pa rete anba kay. Chèche on kote ki alabri pou rete. Nou konprann? Chèche on kote ki safe pou nou rete. Mwen te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou. Paske moman difisil, tout moun frape, tout moun blese, tout moun tris, tout moun pè akoz de sa. E travay la p ap kanpe la, n ap kontinye l. Nou di w mèsi, rete branche pou yon lòt emisyon. Au revoir et à la prochaine. Youn nan premye mo ke n ap pran jodi an, ki ap fè aktyalite, kote ke tout moun ap pale de li, ki se sa, ki se sa rele seyism lan, ou ankò e tranbleman de tè. Seyism lan ki sa l ye? Se yon mouvman brisk e ki fèt, sou tè a. A vle di nou rete n rete kòmsi nou wè tè a ap tranble, nou wè tè a ap souke. E donk se konsa yo di ke sa yo rele tranbleman de tè la. Youn nan dezyèm tit ke nou genyen ou ankò youn nan dezyèm tematik ke n ap defini pou ou ki se sa yo rele fiy. On fiy se yon jèn pèsòn ou ankò jèn fiy se yon jèn de sèks feminen e men ki kòmsi ki diferansye pa rapò laj li. Donk on moun kòmsi ki genyen ant 40, 45 an, li pa yon jèn fi, men on moun kòmsi on moun de sèks feminen ki nan aj adolesan, nou konn tout moun konn ki laj adolesan, donk ou se yon jèn fi. Mentnan, kijan sa ye? Goudou goudou pase, jan n rele l ann Ayiti, tranbleman de tè pase, ou ankò seyis, jan nou rele l la, li pase, tout moun frape, de prè ou de lwen, si se pa ou menm ki viktim, ou genyen yon pwòch ou, ou genyen yon fanmi w, e ou di mwens ou konn yon moun ki gen yon moun li kòmsi ki frape de lwen ou de prè avèk sa ki pase a. Li pase, kay kraze, moun blese, moun mouri, gen moun ki te andikape, anpil moun pèdi byen, anpil moun pèdi anpil bagay. Men kounya, kijan sa ye apre? Laplipa dè fwa, anfèt pa laplipa dè fwa, ann Ayiti nou pa genyen pratik ou ankò teknik pou nou avèti yon seyism. Ok, se sitou apre, kòmsi se sitou apre evènman an pase ke chak moun ap eseye gade kijan yo kapab jere tèt yo, kijan yo kapab jere fanmi yo, kijan kòmsi yo kapab viv nan avèk kòmsi sa yo genyen. M pa konn si nou swiv imaj yo, n ap gade yo kijan bagay la konplike, kijan bagay la tris. E m sonje avan yè, mwen tonbe sou yon imaj kote ke yon granmoun k ap kriye se kenbe yo kenbe l. Donk, m pa, kòmsi, m pa bezwen konnen ki sa l genyen, m pa bezwen kòmsi.